Sèvitè, w al twò lwen. Sèvitè, kòman m al fè twò lwen? Mwen di nou konsa, kòman fè lè yon lidè gen yon pwoblèm, nou se lidè, ou gen pwoblèm? Tout legliz la met tèt ansanm pou yo rezoud pwoblèm ou. Sa k pote kòb, sa k pote sesi, pote sela, pou yo rezoud pwoblèm pastè yo. Pa vre? Epi, nou di nou tout se yon sèl kò nan Kris, pa dwe gen diferans ant pi gran e pi piti. Lè yon menm fidèl nan legliz sa a, li gen yon pwoblèm, poukisa nou pa fè menm sa nou te fè pou pastè a? Non, pou pastè a li menm, nou ka met tèt ansanm, nou bay kòb, nou bay sesi pou pwoblèm ni rezoud. Men pou yon lidè, nou di, pou yon fidèl nan legliz la, nou di konsa, n ap ede l priye. Sa ke pwoblèm pastè a merite met men, pwoblèm li fidèl la make, n a ede priye. Se mechanste sa a nou di nou gen nan legliz la. Se mechanste sa a nou di nou gen nan pwoblèm nou, ban m mouton bagay. Jou yonn nan timoun nou fè yon dezòd nan legliz la, fè yon tonbe nan peche, sa rete an kachèt. Paske pitit pastè a tonbe nan peche, sa rete an kachèt. Men kou se yon fidèl ki tonbe nan peche, nou avili l devan tout moun. Nou fè l wont devan tout moun. Paske pitit pastè a li menm se lò, men fidèl yo san valè. Men poutan, anpil nan nou, nou nouri pa fidèl nou. Se fidèl nou k ban nou manje, se fidèl nou k met rad sou nou. Sèvitè, m pa nan kont avè w non. M pa nan kont avè w non. Men se verite sa m vle w konnen. Se verite sa m vle w konnen, sèvitè. Verite a di men fò w pran l.